Ale non. Poko, nou menm pèp la, nou kòmanse mobilize, li bon, se vre. Mobilizasyon sa l bon. Men, fò n manyen poze tèt nou kesyon, pandan n ap mobilize a, kot 54 prezidan sa a? 54 prezidan ki toujou al poze kandida a pou a la prezidans lan. Kou eleksyon ou wè gwo 54 prezidan parèt. Kounye a nou menm pèp la n ap mobilize, nou pa wè youn ladan yo ki parèt ki pou ta di yon mo nan bagay sa k ap pase a la. Apre sa kou eleksyon pral fèt tou le 54 pral parèt ankò. Humm. E pa sèlman pou n ap di yon moun, lòt moun, lòt moun non. Kot lòt 54 la? Bon menm 54 prezidan sa a, m tande, te gen Yves Christalin, Maryse Narcisse, bon, Wilson Jeudi. Te gon valè, bon men menm non yo m pa chonje tèlman yo pa parèt nan medya pou yo pale, menm non yo m pa chonje non. Nan 54 prezidan sa, poukisa nou tout nèt pa mete tèt nou ansanm hein? Poukisa nou tout nèt nou pa mete tèt nou ansanm pou n fè yon sèl nan jan peyi sa ap kraze a la? Poukisa lòt, ben, nan 54 la gen youn ki bon, ret 53. Lòt 53 sa, poukisa l pa met ansanm avèk lòt grenn nan la epi pou n di n ap fè yon bagay pou peyi a hein? Poukisa n pa di sa? Nou tande oo entèl pa bon. Valè prezidan n ap di aba aba l ale yon lòt moute. Ki bagay ki fèt pou peyi a? Gon bagay ki fèt pou peyi a? Anyen menm. Men lè w wè lòt grenn nan bon epi w ap chache lòt 53 a ou pa ka wè 53. Kote l? Kote l? M pa menm chonje non yo menm tèlman yo pa parèt. Y al y al deskansa yo. Y al poze san yo nan lòt peyi. Hein? Apre sa kou eleksyon pral vini nou pral wè yo parèt, yo pral vin ofri nou ti grenn diri, ti 1000 goud, sa pa ka itil nou anyen. N ap fè yon bagay bon. Pou m fini, m gon dènye mesaj m ap fè pase. On lwa pou nou ta siyen nou menm pèp sa, e nou menm ki pou pran peyi nou menm, peyi a e pou nou l ye. N ap pase on lwa, grenn prezidan an avèk tout kolòt li yo, nou mete jere peyi a. Si l pa jere l lwa sa, N ap elimine l nan plas piblik. Depi l pa ka fè travay nou mande l fè a, n ap elimine l nan plas piblik. Konsa pou nou fè l nou menm pèp la.